Fè moun konfyans se tankou lajan. Li difisil pou jwenn, li fasil pou pèdi e kèlkeswa kantite yo ba ou, sanble li pa janm ase. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Kijan m ka jwenn plis libète? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kijan m ka jwenn plis libète? M ta swete paran m kite m sòti pi souvan. M toujou ap mande tèt mwen poukisa paran m pa fè m konfyans pou yo kite m sòti ak zanmi m yo. Yo konn di m se pa ou nou pa fè konfyans, se zanmi w yo nou pa fè konfyans. Èske w ta renmen paran w ba w plis libète? Pou paran w ba w plis libète, fò yo wè w merite l. Fè moun konfyans se tankou lajan. Li difisil pou jwenn, li fasil pou pèdi e kèlkeswa kantite yo ba ou, sanble li pa janm ase. Gen yon jèn fi ki gen 18 an, li di chak fwa mwen vle sòti, paran m toujou benyen m ak yon pakèt kesyon. Tankou kote w prale, ak kiyès ou prale, kisa w pral fè, e kilè w ap tounen. M konnen se paran m yo ye, men m rayi lè y ap plede poze m kesyon sa yo. Kisa w ka fè pou paran w fè w plis konfyans e pou yo ba w plis libète? Avan nou reponn kesyon sa, ann wè sa k fè kesyon konfyans se yon kesyon ki bay pwoblèm ant anpil jèn ak paran yo. Kit ou se gason, kit ou se fi, youn nan bagay ki enpòtan peryòd adolesan ede w fè, se prepare w pou pran responsablite granmoun ou demen. Sa vle di, moman w ap genyen pou kite kay paran w e petèt pou w vin gen pwòp fanmi pa w. Men etap pou kite adolesan pou rive granmoun nan se pa kòmsi ou dòmi adolesan jodi epi w leve granmoun demen. Tou senpleman paske w gen laj, li plis sanble ak yon eskalye w ap monte tikras pa tikras. Pandan tout adolesans ou, e la ankò, ou ka panse w granmoun, men paran w pa wè w konsa. Gen yon jèn ki di, M te konn voye imèl an kachèt bay yon jèn gason m te renmen. Paran m te vin konn sa e yo te di m sispann. M te pwomèt m ap sispann, men m pa t fè sa vre. Rive yon lè, paran m pa t fè m konfyans nan anyen. Bon, si w ta nan menm sitiyasyon sa a, ou pa bezwen pè ou ka fè yo gen konfyans nan ou ankò. Ki jan w ka fè sa? Plis ou pwouve ou se yon moun ki responsab, ou gen anpil chans pou paran w gen plis konfyans nan ou e pou yo ba w plis libète. Si malgre efò ou fè, paran w pa ba w libète yo dwe ba w la, pale sou sa avè yo olye pou ap plenyen paran w pa fè w konfyans lan. Avèk anpil respè, mande yo ki sa yo panse ou menm ou ka bezwen pou yo fè w plis konfyans. Yon fason klè, eksplike yo ki sa w ta renmen. Pa atann pou paran w fè w konfyans tousuit. Se sèten, y ap vle asire yo w ap respekte pwomès ou yo. Pwofite moman sa a pou montre yo ka fè w konfyans. Rive yon lè, sandout, paran w ap vin fè w plis konfyans e y ap ba w plis libète. Travay pou paran w ka fè w konfyans e ba w libète. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze tousuit pou yon lòt videyo.